sa nan men m, m achte telefòn pou Kaïsa, ou bloke m sou li pou m pa rele l. M gen pitit mwen, ou mete m nan child support, ou di m fè 6 mwa m pa janm okipe pitit mwen. Ou pap janm di, ou pap janm di bagay sa yo. E sa w te di jij la? Ou di jij la e sèlman 800 dola m ba ou depi lè Kaïsa gen 6 mwa. E sa w te konn di? La, kòman di, ba li Paola jan li a. Widi, ok, Widi, ok. E sa w te konn di? Bay Paola jan li a. Lè w rive nan kont la, ou di jij la e 800 dola sèlman m ba ou depi lè Kaïsa fèt. Pandansetan, tout moun ki te konn ap gade nou, ou menm ankò te konn ap temwaye jan m te yon bon papa. E pa kounya pou ap vin fè dis, vin fè dat. Ou fè moun ap pale de rezidans, w ap di ou te konn dis, ou te konn dat. Men m mete w klè, lè ti pyès mwen vini, m di w konsa, so ou fè m gen rankin paske ou pa ka kite m gen ti pyès. Pandan nou gen toutan sa renmen, ou se sitizen amerikèn, antanke mari w. E sa m te konn di. Lè w ap pale, lè w ap pale, pale yon jan pou moun yo konprann. Pou yo pa di Roody son bèt, Roody son dyab. Di Roody, di Roody yes, Roody son bon gason, ou te konn mete m deyò kounye a si m al fè tenten, se ou k koz. Lè m te nan fwaye avan, m pa t gen fanm ki te konn rele m, m pa t konn dòmi deyò, m pa t gen moun ki te konn ap ba w pwoblèm. Fò w di yo sa, fò w di sa yo tou. E pa kounya, e pa kounya pou w ap vin pran pòz, w ap di Roody dis, Roody dat, Roody sesi, Roody sesa. Bon gade m gen pitit mwen la, depi kilè m pale avè l? Ou pa janm banm pale a pitit mwen. M achte telefòn pou pitit mwen pou m rele l, ou bloke m sou li. Why w ap fè sa yo? Alright. So, live lan dejenere. M twouve ke live lan te ka pi bon prive. M di sa plizyè fwa deja la. Men, pa, padon wi baz. Non, m konprann ou baz. M konprann emosyon an. E pa de kesyon, ou wè gen de bagay k ap travèse w men. Lè m fè silans, gen moun ki panse kòmsi m s on bèt, m s on, ou wè, m poko janm gon moun ki rekonèt mwen. Ou wè si w al ak yo mande pou mwen, y ap di w kiyès ou di ye. Y ap di w kiyès ou di ye. Koz a no, m pa yon moun ki, m pa yon moun. Ki kòmsi ki gen move kè. M pa yon moun kòmsi ki derespekte moun lè m nan yon relasyon avè w. Ou fè m anpil bagay, ou pa janm konn, ou pa janm konn di m pa. Janm konn kenbe m ap cheat sou ou. W ap di bon m te konn ap di, pale avèk yon moun e cheat li ye. M pa t konn ba w respè w nan fwaye w. M te konn voye fanm, m te konn voye fanm vin rele w. W ap rele w ap di pwostitiye dis, pwostitiye dat. E mwen ki te voye foto ba w paske m te vin alèz avè w, m di w of course ou mete m deyò si m pale avè w m ap moutre w, m ap moutre w sa m ap fè. Men m p ap nan sere w anyen. Lè w te vin pre w al mete l sou rezo sosyo fè moun konnen oh m kite lakay ou pou m al pwostitiye. Non. Non. Oh oh. Come on. Tout bagay w ap pale, w ap di, w ap di, ou di this, ou di that. Si m pa pale, si m pa pale, e pa paske m granmoun ki fè m pa t vle pale. Lè m te konn kenbe tout bagay sa yo nan kè m, se paske, e paske m te gen rezon ki te fè m kenbe l. Paske m konnen m gen pitit, m gen madanm, lè bagay la te bon, te bon pou nou tou de a wi. Lè nou t ap mal viv la, nou t ap mal viv pou nou tou de a. Lè nou te konn ap manje ti pate ansanm, e nou de a ki te konn manje l. Si kounye a nou vin gen opòtinite pou nou te ka avanse pi devan, nou te ka fè l. M te nan relasyon avè w, m lage m pa t gen papye nan men m. Lè m te konn, m te konn di w. M di w ou se yon fanm ki entèlijant, like, m p ap kite w fè travay w ap fè yo. Ou pral lekòl pou yon bagay pou n avanse. Ou pa t janm, sa pa t janm enpòtan pou ou. Se te fè desizyon toutan ki te konn fèt. Poukisa w pa pale yo? Di ou di t on bon nèg. Ok, nou pa ka ansanm ankò, m ka konprann, ok, twòp vye diskisyon, twòp vye bagay, kounye a nou pa ka ansanm. Yeah, di l konsa. But pa mete m, pa mete m kòmsi fè moun ap panse ou di te this, ou di te that. Lè w fè sa, like, sa vin fè m santi kòmsi like, m gon, ou mete m kòmsi menm si m t ap pale a yon moun ki rekonèt mwen, y ap di a, ou te renmen avèk yon fanm ki te gen 12 an, like, ou fè tout tan se yon bagay. Men fòk ou di kisa m te konn fè yo tou. Ou konprann? W ap mete m nan child support, w ap fè this, w ap fè that, pandan se w ap di m pa okipe pitit mwen, kounye a w ap di m, w ap vin moute live, w ap vin pran pòz bagay ou, kòman? Ou te sipoze ale deja. Tande zen. Sorry baz, m pran live la nan moment, so sorry tou wi si nou wè m on ti jan awogan baz. Kounye a m menm gen Kaïsa nan menm.